Ou gen nan men w, w ap planifye tèt ou, m ap kenbe kouto a pou ou. Kisa w vle fè? M kenbe w 10 minit pou w pa lage kouto an. La goumen goumen avè w pran kouto an. Ou pa gentan pran kouto a nan men m. Ok, mande, sa w pral fè ak kouto an? Ou pa gentan pran kouto a nan men m. Sè m gentan pa yon moun di sou do w. Mwen menm m pa ka jere l. Avèk vòlè sa mwen sa fè 3 fwa. Sa fè 3 fwa Milova li di vòlè telefòn. Li pa mete nan batri li. Kouto a gentan rive la konsa. M pa di anyen. Manzè di vòlè sandal li. M pa di anyen. Kounye a sa k vin tiye m nan, men si moun ap tag mwen, yo di o, l ap vin fè je l chèch. Men pou l di l pa t pran 500 dola. Mwen vle Christiana kouto. Pitit an rive yo la. Ke w delete tout kont ou yo. Ke w delete tout. Fò chache yon solisyon. Pito yo te di tout bagay. Sa vin fè zen an? Yo konnen manti y ap fè. Yo konnen manti y ap fè. Pawòl vòlè. Widiana. Ann desann lakay. W ap desann? Lakay mwen m ap rete. Se pou Kelly gade m, malgre Kelly konnen m se yon moun malad. Pou Kelly pran m avèk ponyèt li, m pa fè w anyen. M pa fè w anyen. Kelly degaje w, pran swen l, mete l dòmi. Epi m gentan ekri w di m di ann sòti wi. Vòlè mwen menm wi se la moun m ta pito mouri san menm si m grangou m prefere pase 4 jou sou kabann mwen san manje olye m di yon moun banm lajan menm nèg mwen men Kelly la mande Kelly si m janm mande l yon jou si se pa li menm ki fè tout bagay pou mwen m ap pale de jodi an m ap pale m ap pale de jodi kyèt ou tande m te di l pran talè talè ou tande m te di Kelly pran m pou sèvant cheri. Mwen di m leve depi maten m ap bourike men m bliye m bliye manje. Men m bliye m bliye manje. Vòlè mwen menm Widiana Boudon, medam sa yo e pou yo pran konsyans. M ap wè si yo pa pran konsyans. Wè tèt y ap pale kaka sou do m m pa janm okipe yo, m pa janm reponn yo. Paske yon moun ka di m sa w vle, ou ka di m madivin, ou ka di m bouzen, ou ka di m sa w vle, men quand il s'agit de vòlè, vòlè, sa fè 3 fwa manzè fè m sa. M ap wè si pa genyen sou ti bout tè sa mwen menm. Sa fè 3 fwa. Sa fè 3 fwa. 3 presyon cheri, sa pa gen presyon ladan l. M pap janm oze m di yon moun sa, paske m konn ki konsekans ki gen dèyè l. M pap janm oze di yon moun sa. Paske chak fi ladan li met dlo nan je l. Ane pase li fè yon kouzin li k rele Taïja pibliye foto m. Yo pran telefòn nan nan salon lakay mwen. Li pa t gen kòd sou li. Yo pibliye foto yo mwa desanm ane pase. Se pou sa m kite Ayiti m ateri la. Mwen menm ankò kòm yon mikwo sanwont. M tounen anba vant li. Gwo gwo bebe. Pou li akize m, m vòlè sandal li, m vòlè 500 dola l. Mwen menm, m pap janm pèmèt mwen akize yon moun de vòlè, vòlè, paske m konn sa moun nan ka fè. Kounya w imajine w bagay zanmi w mete w nan diskisyon avèk mari. E pa bagay zanmi m mete m nan diskisyon avèk mari m. Sa Kelly fè an li pa sipoze fè l ditou. M an kòlè. Wè Kelly cheri ou pa konn Kelly se mwen ki konnen wè si se Kelly moun sa yo mansyone mo vòlè sa Kelly Kelly pa konn sendomeng non Kelly pa konn sendomeng men m pap baw manti li tap jwenn ni kot Djoulie ye a ni kot Milova ye a mwen menm menm m pa ka jere ekspresyon pawòl vòlè sa mwen menm. Banm di w. Widiana te bezwen ede l jere sa kap pase. Banm di w. M al ede l jere. Premye Pou ede m jere. Misye di konsa, ou te di m lan lanson pou m pa rantre, se sa l di m wi. E sa k vin enève m pi dous sou mwen, m pa di anyen. Lè w te pi dous sou mwen la, si m te fè w anyen, m ap ede w jere l. Nan men kenbe l mete l sou mwen. Li pa vle moun met sanl deyò pou vye Julie avèk vye Milova. Ou bon pou w pete bouch mwen. Gad sa w fè pye m. Gad sa w fè m. E m te di w pa yon jou pou w pa janm leve men w sou mwen. Pa yon jou. Mwen te di w menm si e ta twonpe m ta twonpe w e m p ap fè l. Pa yon jou pou w pa janm leve men w sou mwen. Eskiz pa, li pa bezwen mande m eskiz. M te di Kelly pou l pa janm. Kelly arive met sanl deyò. Ok, li pran desizyon l deja cheri. Li di tonnè boule l li pral Ayiti. Pou Julia Milova k ap pale kaka. Kounye a la menm nan, ou fin leve m, men nou bat nan dwèt mwen. Widiana pran kouto, ou genlè pa tande sa m di w la. Ou genlè tande ou pa konprann. Widiana pran kouto li met anba trip li, l ap kreve. Si m pa gentan pran kouto a nan men l, li tiye tèt li, kiyès ki te pral pran prizon la? M te pral pran prizon avi. Vòlè wi cheri. Menm ke m te vin anba m te di w Widiana tiye tèt li la, ou pa t ap kwè, ou t ap di nou tiye l. Cheri, ou t ap di nou tiye Widiana. Kouto a, yo pa t ap jwenn anpwent ke li se nan. Se pa Yo pa t ap, cheri, yon sèl bagay pou m ta fè la. Se jwenn medam sa yo pou m touye yo oubyen fini avèk mwen. Moun rezo sosyo sou moun. Moun rezo sosyo deja sou moun deja. Yo ap di o talè m pral vin fè je m chèch, m pa t pran 500 dola. 500 dola sa, bon m ap fè telefòn mwen. Ban m telefòn mwen tande ou menm nan. M ap fè, m ap fè, m ap fè lajan sou chanèl YouTube mwen. Kounye a la menm nan pou moun nan gen 500 dola l pou Widiana pran l. Sa e mechan. Medam yo te ka di tout bagay. Pawòl. Sa w deside fè? Manman m ap tann repons manman m ap tann pou l voye lajan pou mwen pou m moute Ayiti. Repons manman m m ap tann. M p ap janm alèz toutotan m pa fè sa m gen pou m fè a. Èske w pran prizon kounya? Pran prizon pou kisa cheri? W al tiye yon moun? Pran prizon pou kisa? Enben pa gen jistis, enben m te vòlè 500 dola vre. M te vòlè l vre. M te vòlè l vre. M te vòlè 500 dola vre. Pou m ta gade yo nan je. Pou m ta gade moun sa yo nan je. Gen de bagay moun pa di sou moun. Gen de bagay moun pa di sou moun. Tande, y ap fè w pèdi tan. Depi maten w pa regle anyen, w ap kriye, w ap fè kòlè. Pandan nan tan sa ou te ka jere chanèl ou, ou te ka. Fè se te yon lòt bagay moun yo te di. M pa konnen ki reyaksyon yo nan plas mwen. Si yon moun ta akize w de vòlè, e ou konn sa moun rezo sosyo yo cheri. Ou konn sa moun rezo sosyo sa yo, y ap pede tag mwen, oh Widiana vin reponn ou vòlè 500 dola. Ki moun? Menm Kelly pa janm mande Kelly non. Li ra, li difisil pou mawonyè pou m ap mande w. Li difisil. Li difisil sèm. Kelly banm tout sa m gen bezwen m pa janm mande l ditou ditou depi lè m konnen m renmen ansanm avè l. Moun ki nan vi m nan wi. M konn pase 4 jou sou kabann mwen san manje, m konn kanpe m tonbe pip, m pral bwè dlo sik. M pa mande moun, m pa adrese moun. Kounya la menm nan, manzè ap vin met tach vòlè sou do m. Vòlè. Manzè di m vòlè telefòn li nan yon premye diskisyon m te gen avè l. Ou konnen e manti w ap bay. M pa Lè sa m te gen mari nan kay. M te gen yon nèg m te fè jan lalwa m pa t gen pwoblèm anyen. Menm kilòt sou mwen m pa t konn achte. Kounye a la menm nan manzè di m vòlè telefòn li. Dènyèman la ankò. M menm kote avè yo. M dòmi menm kote avè yo, m sot nan yon pwogram, mawon rad toutouni sou mwen. Nan demen maten m pral twalte, m pa ka al a rad la. Julie ban m rad li pou m mete. Julie pa t gen sandal e tenis li te gen. Milova ban m tenis li pou sandal li pou m mete. Apre sa li di m pran 2 sandal li san l pa konnen m al fè maji. E e pa mechanste, ou menm ki ban m sandal la. E m konnen m ap tounen pote yo vini. Paske m pa ta prale Ayiti avè yo. Se tan m pa genyen, lè a rive sou mwen. M pa pote sandal lan ba li a rad la. Kounye a la menm nan, ou mwen mete tach vòlè sandal sou do m. Li mete tach vòlè telefòn sou do m. Li mete tach vòlè 500 dola sou do m. Li jwe tou? Wi, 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 wi. Nou pa jwe fim ansanm? Wi, nou te konn jwe ansanm. E kòkòday nou te ye. M pa fè yo anyen, yo leve kont mwen. Ou konn tande anyen? Mayi tifi ap mande m pou m vin wè l. L ap mande m pou m vin lakay li. M di a, l ap di m pou m vin fè prank avè l. M konn Kelly se yon moun ki dwòl. Men m di m pa eseye di Kelly sa. Men m toujou ap tande voice yo bò kot Kelly. Kelly di w t ap sanwont anpil. Pou sa manzè fè w ta met pye w lakay li. Nan m di a m pa ka vini non si w ta wè eta m paske m ansent m pap ka vini menm tèt mwen pa penyen kounye a la menm nan ou wè manzè a vin met tach vòlè sou do m manzè a vin met tach vòlè sou do m epi l di m ban m fiyèl ban m fiyèl ban m fiyèl ban m marenn m ap marenn kounye a la menm nan ou konnen oo. Li moute, li moute, oh li gwòs, li te di l gwòs, sa son bagay, moun nan met bag nan dwèt mwen, moun nan fiyanse avè m, m ap fè bagay san kapòt avè l, m pa ka gwòs. Ebyen Widiana fò cool. M pap janm ka cool sè m pap ka dijere bagay sa. E m poko janm jwenn manman m. M poko janm jwenn manman m. Kote manman w Ayiti? Wi manman m Ayiti, li pa konn la ditou ditou ditou. Mesaj mwen yo pa tcheke. Ou pa pral Ayiti non sè m. M prale, non m pap ka, m pral jwenn manman m. Si m rete la m ap mouri, m se moun ki gen gwo kòlè, m ap mouri konsantre la. M pap ka rete vini Kelly deranje m tou. Fò w pran desizyon. W ap viv ak Kelly, chache antann ou avè l deja w ansent pou li. Di l voye ponp lan mwen, di l voye. Kelly! Ponp! You know, moun sa yo te di tout bagay. Men yo konn vòlè lajan yo bandi. Yo konn bandi yo. Bandi ap fè. Bandi. Mèsi. Tout moun sa yo te di tout bagay. Pawòl vòlè a pa ladan l. Li pa ladan l. Defwa manman m pa fè yon bagay m ap fout touye tèt mwen sou kout li. Paske m pa ka sipòte tach sa yo moun sa yo met sou do m. Vòlè, mwen menm, lè fini yo fyè pou y ap di sa, e sa k tiye m nan. Yo fyè, yo konnen manti moun sal la yo ap bay, yo fyè, yo fyè pou y ap di Widiana vòlè. E wè jou sa, m dòmi menm kote a Djoulie wi, sou menm kabann. Kisa m ye epi m gen ti kalme? Kòman m pase pou nwit kouche ap dòmi? Pou n leve nou di Widiana pran 500 dola nou. Sa pou l fè 500 dola nou? Ay. Li pa se bòz y ap chache fè pou yo fè plis hit tou non. Non li pa bòz sa medam yo di yo di l pou yo blaze m. Yo te ka di tout pawòl. Tout pawòl. Jan y ap moute gwo fim sou do m nan. Fanatik ki renmen w yo ap toujou love. Nèt, men pawòl vòlè sa non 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 pawòl vòlè sa. Kounya wè bagay ou fè mete sou Instagram pa konnen sa w pibliye an, yo pral fè fèt. Yo pral di gwo jodi fèt lan yo mete dlo nan je w, yo separe w avèk mari w, y ap fè fèt. Depi w kite yo konn feblès sa, yo ap kontinye fè vye bagay pou yo ka deranje w. E pa dat y ap takinen m, yo site non m, Yo site non Kelly, yo di m madivin, yo di m bouzen, yo di m kounya tout nèg ki egziste m pa janm reponn sè m. Men pawòl vòlè a, pawòl vòlè a, m pa janm, mezanmi depi m timoun, menm afè manman m m pa konn pran. Ou konn tande timoun konn pran bagay manman yo, menm afè manman m m pa konn pran, menm bagay manman m m pa konn pran. Pou moun sa yo ap met tach vòlè sou do m wi Tiana Boudon. Li tèmine etid mwen yon bèl tifi tankou m pou se afè moun pou m ta ap vòlè, pou se lajan moun redi fè pou menm ta pran. Tout sa jwenn manman m la se sèl manman m ki ka di m sa l ap fè pou m kalme m la, sèl manman m pou m jwenn, sèl manman m pou m jwenn. E Kelly m te ka kalme m. E Kelly sèl ki te ka kalme m, Kelly gentan leve kont mwen. Sa yap diskite a paske li te di lap bay vag. Li te di l pap di anyen dènyè. Li te di l pap pale de anyen ankò. Se Widiana k al fè pòs ki fè medam yo vin leve nan bouda l. Konprann? Sa fè medam yo vin leve nan bouda l. Ou tande? Li pa menm konnen non. Li pa menm konnen non. Li di mwen enben m son takinan m al fè pòs la. On takinan m ye. M pa takinan. Ou di konsa m al fè pòs. Yo genlè panse menm moun avè yo m ye. Y ap fè tout chawony yo. Y ap fè tout chawony yo. Men mwen menm anvan yon erè pase m. E mwen menm ki pa bon, e mwen menm ki bèt nwa, e mwen menm ki bouzen, e mwen menm ki tripotay pandan se tan y ap fè tout kaka yo. Youn ap pale lòt mal wi, youn ap pale lòt mal wi. Lè fini se mwen menm ki tout bagay la, tout bagay. Pou valè sa m konnen Milova ap di m mezanmi si m ta pran pou repete. Bon, bon, Milova gon vye fò avè m, m pa menm konn. moun ki voye avè l la menm. Li mete m sou yon liy avè l, li fè m konnen o, li konn ban m pil kòb wi, al pran paw. O li konyen HBB, li konyen Christoo, li konyen Ivana, li pale yon pakèt kaka jiskaske li mete m sou liy nan mesye an. Si m te okipe manzè jounen jodi an li t ap vann mwen. Vann li t ap vann mwen. Bon, li tèlman pa bon moun, wè mwen pa bon. Li fè m konnen o, m konyen a Woody, Woody dous wi, li gon ti zozo, li dous. Bon, l ap pale de li epi l ap dekri l epi l di o. Mwen menm l ap voye al fè yo tou wi. Mwen l ap voye al fè yo tou wi. Ebyen sèl Widiana k pa bon. M pa janm moute pou m repete kaka y ap di m. M pa janm moute pou m repete pawòl yo konn di m. Men mwen menm menm, yo devilge m, yo bay manti sou mwen, yo di tout sa k pa verite sou mwen. Jis pou yo fini avè m. Jis pou yo fini avè m. Fò medam yo pran konsyans de sa yo di yo, paske yo konnen mwen menm, m pa pran ankò. Ki relijyon manman w? Manman w sèvi? M lakay mwen. Eben, ke manman w fè yo rete. Se sèl manman m m ap tann nan. Sèl manman m m ap tann nan. Lè fini m p ap rete la. M pa gen enterè rete la. Kay manman m m pral. M ap peye kay la plizyè mwa. M pa konn sa Kelly ap fè. M ap peye kay lan pou plizyè mwa. Widiana, met tèt ou an plas. Kelly renmen w, ou renmen l. Chache jere sa. E pa Kelly m gen pwoblèm non. Mwen menm, e pa se dènyèman l ap pede pale tenten. M se yon moun ki gen gwo san. Gwo san, gwo san, gwo san. E Kelly ki jere m ki fè depi tann syèk lan m pa t janm reponn yo. Paske m rayi moun fè manti sou mwen. M pa gen pwoblèm lè yon moun di verite non. Men depi se manti yon moun fè sou mwen, ou deranje m. M t ap bede reponn yo deja. Kelly pa vle. Kelly kenbe telefòn mwen. Si yon moun ap swiv mwen byen, y ap wè m pa tèlman online. Se chèche tout jounen m ap chèche telefòn nan pou m wè kot Kelly sere l. Li pa vle m fè pòs, li prefere ban m telefòn pa l lan. Li pa vle m reponn, m pa reponn. Wè li, paske l ap jere w. M pa reponn. Kounye a jounen jodi, pou valè kaka medam sa yo ap di m, pou valè pawòl yo y ap esplike, lè fini yo pa menm gen sekrè pou pwòp tèt yo. Lè yo chita y ap kakaye. Yo pa janm panse avèk anyen. L ap vin met chay sou do m. L ap vin met chay sou do m. E pou yo pran konsyans, mwen menm, si m konnen m pran 500 dola sa, e pou krache nan bouch mwen, pete fyèl mwen. Men depi m pa pran 500 dola medam yo di a, e menm si yo ta foure l nan valiz mwen, fò m ta jwenn li aprè, si yo ta bezwen akize m. Men m konnen m pa pran 500 dola a. Julia tout milova map wè si yo pap jwenn men si se mwen k pranl se pou Bondye etèn souf mwen se pou Bondye pa kite m wè 2022 a se pou Bondye pa kite m wè 2022 a sil konnen m foure menm nan kò moun mwen pranl se pou Bondye pa kite m wè 2022 a map wè ka medam sa yo. Avèk tach vòlè 3 fwa Milova met tach vòlè sou dom Widiana mwen menm m gen tout sam gen bezwen e m viv avèk sam genyen m viv avèk sam genyen sèm avèk sam genyen m pa janm fè foli de anyen e yon moun kap viv avèm kap konn tanperamanm. Ak sam genyen m viv. Al kouche, kalme w. M depoze telefòn nan. Tann lè w jwenn manman w pou w pale avè l. Ok? Ale. M pa pral anndan kot Kelly. Ebyen vin chita la. Pa pale ankò pou w pa gen pwoblèm. Just si gon bagay wa ekri m. Ok cheri, mèsi anpil. Waw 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 vòlè mwen menm Widiana Boudon mwen menm bagay sa ap blese kèm m pap janm fini avèl m pap janm fini a bagay sa. Bagay sa m pap janm fini avèl. M pap janm fini a pawòl sa. Milova, mwen menm, mwen menm, ou konnen sa di an e manti ou fè. M ap konnen kòm nou se yon pakèt je chèch rizèz. M ap wè kòman nou santi nou kounya. Nou met yon tach vòlè sou do m, mwen menm m pap janm fè l. M pap janm akize moun de vòlè. Jamè jamè. M p ap janm fè l, m p ap janm fè l, menm, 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 menm. E nan moman sa m ta pral Ayiti, m te gen kòb nan men m. M te gen kòb, menm si m pa t gen kòb nan men m, e nan peyi m mwen prale, kòb moun pa t ap enterese m. Bouzen an di m pran 500 dola l. Epi l fyè pou l di pawòl la. Si m pran kòb nou mwen menm, e pou m pa pase rès desanm nan pou fyèl mwen pete. Men si m pa t pran l, tann replik la. Yon moun ansent. Doktè pa vle m fè kòlè. Doktè pa vle m kriye. Tansyon m ba. Moun sa yo soti pou yo touye m. Dat y ap fè koze sou do m sou entènèt lan. Dat y ap di koze sou do m sou entènèt lan. M pa janm. M pa janm reponn yo. M pa janm reponn yo. Kounye a yo met tach vòlè sou do m. Yo met tach vòlè sou do m. Mèsi. Mèsi. Mèsi anpil. E m pral moute bis m pral Ayiti. Doktè pa menm vle m fè bagay ki lou trajè. M mèt pèdi pitit mwen an. M pral kay manman m pou m wè si m pa jwenn jistis mwen a moun sa yo. Pou m wè si m pa jwenn jistis mwen a moun sa yo. Pou m pa jwenn jistis mwen. Franchman. Yo, Widiana still moute live, kòmsi lap esplike moun entènèt vi prive w men. Yon bagay rive w, moun yo di kaka ret nan silans ou, reyaji. Ou dwe reyaji bro. Ou pa ka kite moun entènèt ap di w nenpòt kaka men. Ou konprann? Reyaji an silans. Yeah. Ah, kite, kite non. Kite, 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 kite la wi, li di m blese m sesi sela. Men kòmsi li di m blese m sesi sela, fò l reflechi sa l fè an. Yeah. Yo, antouka. Antouka bro yo, m pa baw manti menn, m pa baw manti. Move sansasyon pou mwen. Move sansasyon pou mwen bro. Bro, Julie, Julia Milova an afè ak Kelly. Mwen menm, m pa pral reyaji pou Widiana. M pa pral reyaji, wè, pandan se tan m ap pale avèw la, kouto a blese m. Lè pran kouto a nan men Widiana, kouto a blese m bro. M pa pral reyaji pou Widiana. Men Julie avèk Milova an afè ak Kelly. Sa se klè. M pa nan dosye Milova avèk Venus non. Ann pale de Widiana. Bon, aprè m nan pale avèl e si l fon bagay, si pyè moun ki antouraj li, Yo. Eskize pou li, Yo, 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 move sansasyon. Kounya la, kounya la, manman m ta tande Kelly nan prizon, pa gen dlo ki t ap lave m, ke l tiye Widiana, manman m t ap tiye tèt li menm. Hein? Manman m t ap tiye tèt li klè. Yo, yo men. Ou pa konprann sa m ap di w nan non men. Ou pa konprann non. Men Widiana la, men mande l lè l t ap vin Sendomeng la, mande l sa manman m te di m menm. Manman m di m e de grenn je l li vin avè la. Kounya manman m ta tande nouvèl m tiye Widiana, Widiana pran kouto li mete anba trip li, li pike tèt li pou kò l, kounya la e Kelly k tiye l, pa gen dlo ki t ap lave depi ki ta annik vin pran m la bro y al avè m. Epi m avi bro. Bro, sa w kwè fè, al chita, bwè dlo, reflechi, poze w madanm ou, pale avè l, repanse bagay yo, met presyon sou madanm ou, fè Yo! Epi, ke li bat li, ke li sesi, ke li sela. Jan di ke li bat li a kòmsi. Bon, premye aksyon w ban m pou mete tèt ou sou epòl mwen. Fason pou m touche kay ou. Paske m pral pale avè w, m pral di men kijan bagay yo pral fèt, men kijan m pral jere sa. Yo, Widiana depèswade, se manda l pa jwe, se Widiana woule atè, bagay, yo. Hein? Yo. M pran, ou wè, e ba, e, wè, gade wè, depi sou sa, depi sou sa fò w te pran egzanp. Imajine w, ou fout mwen yon kou, epi m pran tèt ou, m mete sou epòl mwen, m mete sou epòl mwen, epi m kenbe w. Baz, pran fòs sou mwen, apre sa menm m pral pale avè w, m pral di w men kijan m pral jere bagay yo. Ou konprann? Ou konprann? Pou gen madanm ou, pou moun ap trete l vòlè, se pa vre pou pran plezi nan sa, Yo ka di tout sa yo vle, bouch yo pou yo. Yo ka di sa yo vle. Yo ka di sa yo vle men, kounye a w pral reyaji ou menm. Gen plizyè fason ou reyaji. Dat medam sa yo ap digonnen m, yo bay tout manti sou do m, yo moute tout fim sou do m. Kounya yo rive nan dènye limit yo. Yo rive nan dènye limit yo. Gade wè, se lè gen yon grenn bagay pou w fè, paske ou pa ban m valè, si w te ban m valè, ou konn sa w t ap fè? Ou konnen m genyen m la. M se yon bwa, m se yon fòs deyò baz. M pa t ap janm kite, m pa t ap janm kite Djoulie avèk, avèk, avèk kaka yo bay pou Milova ap, ap ranse avè w figi w konsa baz. Met tèt ou sou zepòl mwen kalme w. Kalme w baz. Se sa m di w kalme w. Ou ban m yon kou m pa okipe w, m met tèt ou sou zepòl mwen. Kounye a lè w moute entènèt la ou di m ba w kou kòmsi moun yo pral panse kòmsi poutèt Milova te di w sa, poutèt ou vòlè l vle m bat ou paske w se yon vòlè. E sa yo pral panse menn. Yo pap yo pap la pou yo. Ou anvi pran konsyans kounya a? Si m pran konsyans, konsyans pou kisa? Ou anvi pran konsyans? Konsyans pou kisa? Sa m te fè w pa fè m pale tande. Konsyans pou kisa? Nan pwoblèm wi. Ou konnen m fè w presyon, ou wè m ap sivoke Kelly ankò se nan ou menm Kelly yon moun ta di w vòlè ou Kelly Kendy Luxama m konnen an. Li di konsa l fè w presyon baz. Mwen m wè Widiana tonbe atè a, m kouri al pran nan valiz mwen m kouri. Ou pa pè ou pa krent. Malgre w wè m ap sivoke. Ou pa pè ou pa krent. Ou pa pè ou pa krent. Shit. Shit dènye yo, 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 yo. Ou konn a kisa, ou konn a kisa, ou konn a kisa pou Widiana te reflechi? Medam sa yo se vi yo fè vi a vann koko. Yo gen komès koko. Widiana deside fè vi. Widiana premye refleksyon li te met nan tèt li pandan li sa li di a, relasyon m yo bezwen kraze. Sa se premye refleksyon pou te fè. Èske w konprann? Relasyon m yo bezwen kraze. Paske medam sa yo koko y ap vann, ou menm Kèlkeswa, kèlkeswa moun. Wè Julie ap pale kaka dyaspora. Si m te konn ap pran nimewo telefòn dyaspora Julie te konn ap banm jezi. Gade kòman jounen jodi an Julie t ap avili m mal. Si m te okipe Milova mezanmi lè l t ap di m oh fò èvè gen kòb wi, fò al pran paw. Si m te okipe jounen jodi an, m pa konn m pa gen dlo k t ap lave m. M pa gen dlo k t ap lave m. Tout lè m pral Ayiti an, l ap ban m konsèy. Ou s on bèl fanm, mwen menm m gon bòs la, e 5000 dola l sot voye ban m pou m vin la wi. Pou m lwe Airbnb, pou m pran machin. Men kat li l ban m. Si yon moun t ap gade live lan lè nou te nan Euphoria, se a kat sa Milova t ap peye. M pa t depanse yon goud. Julie pa t depanse yon goud ke peye 30 dola ameriken an nan baryè a pou m te rantre. Si m te okipe l, li di m o l ap mennen m kote pou m al fè maji, pou m gen bòs. Si m te pran konsèy sa yo, gade kòman jounen jodi an moun sa yo t ap avili m. Gade kòman jounen jodi an yo t ap byen moute fim nan sou do m. 2 minit. 2 minit. 2 minit. Wi. M vin fè yon ti remèd pou Wid la wi. Pou ka byen dòmi. Sa fè mal anpil, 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 anpil. Bonswa chéri. Sa, poukisa sa bon pou doulè? Non, pou dòmi, pou kalme w. M pa manje, li pap deranje m. Non, m ap ba w lalèp. Kyèt, li pral ban m dyare. Ou serye? Wi. Ebyen m ap ba w lòt pou kalme dyare. Ay, dlo menm vè. Vin bò kote. Bondye, tèt mwen ap eklate. Ay. Sèvèl mwen ap ouvè de bò, Bondye. Dlo glase la bon pou ou? Sa glase anpil? Ou pa vle? Gen dlo cho. Ban m dlo cho. Si se pou nou menm, si se pou nou menm, mwen ki gen dlo bizè sa. Paske wè, pa renmen touche la tèt la, Li glase. Wi, tèt mwen. O Jezi. Èske men manti m fè sou ou, Kelly? Manti m fè sou ou? Manti m fè sou ou? Oh, ou pa pran konsyans de sa w fè an. Ou wè m ap mouri. Ou wè m ap mouri. Ou prèske fin touye m. E pa gen nimewo pou mwen non. Pa gen yon sèl kouto, pa gen yon sèl kouto, m pa konn kote lòt yo ye. Li ka pran nenpòt bagay la fè mal atè. Èske w konprann? Yo, pou te wè reyaksyon l, pou te wè jan eta li ye la, m pran l, m pote l, m pase plizyè avè l, m woule anba l la, li woule atè. Mwen lè mwen pran presyon pran l, m kouri al dèyè ponp. Lè m al dèyè ponp, m ba l ponp. Li tire l sou mwen, m koul. E lè m pran telefòn nan m di, pa. Pa fè lè. Yeah. Li pa bon. Yeah man. Kounya la tout moun rezo sosyo pral di ou kriye pou tèt ou. Bon, wè konsa yo pral di, pandan se tan l kriye a, li pral pati wè l al di vòlè sou pran l vre, an vin pran kò l la. Y ap eksite l men. Yo pral eksite l pale plis. Wè men menm wè sou entènèt la anvan. E pa sou entènèt la anvan non. Kòmsi li te gen popilarite anvan bagay sa yo. M konprann entènèt la pase talè m ta fè yon live bon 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 m pa konn kisa moun nan ye li di Kelly masisi bouda fon kolangyèt manman w al manje kaka konsa konsa yo nan live nan sèlman m pa janm reponn aprè sa aprè sa aprè sa gon moun ki di konsa Kelly ap joure wi m pa menm moun nan m pa di konsa pa kite yo joure non menm di m pa di sa m fè kòmsi m pa wè. Entènèt se konsa li ye. Yo! W ap toujou gen moun ki ap toujou gen moun pou detwi w. Imedyatman ou gon popilarite, egzakteman, ou gen dwa tout bagay. Egzakteman. Mwen menm gade kijan m ye kounye a. Si yon moun fè m yon bagay papa gen zam, gen dyab. Gen zam gen dyab oh. M vle yon kote men m tire w. Lè moun sa w ou silans. Paske toutotan w ap fè vakam sou entènèt la, se toutotan w ap bay moun ki sou entènèt la posiblite pou yo fè. Mwen m sou bro, gen tout bagay men. Gen yo, gen tout fason mwen di mwen kanmè. Lè m met tèt, lè m met tèt Widiana, Widiana ban m yon kout bo alò sa m pran tèt li m mete l la. Lè m mete l m pral pale avè w bon, bon men taktik m pral mennen. Men sa m ka fè bro. So m ka toujou fache, m ka toujou fache, ou wap konprann? Cheri m ka toujou fache paske m te pale w, m te di w bay vag, pa reponn medam sa yo. Depi Widiana ap reponn moun, bon aprè la kòmsi gon bagay Milova di sou li pran telefòn nan pou bagay m pap pran telefòn nan fon kòlè sou mwen m kenbe telefòn nan. Kote konsa ye. Bebe. Se konsa l ye. Men sof ke, sof ke gon seri de bagay si w pa jere l, pa kite moun deyò, si w ap jere l pa kite moun deyò antre ladan. Imedyatman ou bay pawòl moun deyò enpòtans nan vi w, tout ou gate. Ou wè medam jodi a la, ou t ap fin tchwe tèt ou la, aprè sa medam yo t ap chita, yo t ap bwè, yo t ap al bwè, yo t ap al bwè. Kounya la, Kelly t ap pran prizon. Exactly. Se ou k nan ka la. E, wè, menm demwazèl nan di sa, m pa konnen si l marye deja, madanm ou pa. Li di konsa, li di konsa, li t ap di konsa, se mwen k tiye l. E pa gen, pa gen de moun ki tiye l, se pa gen de moun la. Se sèl Kelly k nan ka la, kiyès ki te tiye l. Poutan se Widiana ki pran kouto a pike tèt li. Fò pa fè sa, fò pa fè sa. Lè konsa, ou met, premyèman, ou met lavi w an je, ou met lavi mennaj ou an je. Se vre, ou toujou ap di ou renmen l, ou, Yo, manman m t ap tou mouri, baz. Manman m t ap tou mouri. Ou pè pou sela, men, Manman m t ap tou mouri, baz. Aksepte, wè, ou konn sa k rive la. Menm pa l pou pran prizon pa konsa manman m menm. Poze, poze. Ou konn sa k rive la? Se paske ou poko vle aksepte ke w gen yon popilarite, ou gen yon ekip moun k ap swiv ou. Egzakteman. Ou gen yon ekip moun k ap swiv ou, ou gen yon ekip moun k ap swiv ou. Cheri, dat moun sa yo ap atake, pa janm reponn non. Anben se sa pou konprann nan, ou gen yon ekip moun k ap swiv ou, ou gen yon ekip moun k ap swiv ou, y ap toujou di bagay ki pou desann. Pa pale de bagay sa. Yo se visye wi, banm mouton. E Bondye fè m te fè yon ti bout video. Kounye a m sonje m pa gen mouton e pa Widiana te ye. Men. Men. Wè? Wè, wè kijan, wè kijan m avè l la? Wè? Èske w wè? Wè jan l ap reyaji? Epi kounye a l ap di ke li ba w, si m ba w kou paske w fè yon bagay ki depase. E m pa menm ba w kou, mwen li tire sa konsa sou ou. Kounye a wè li, manzè pral fè fèt, li pral di wè m fè gason move desanm. Exactement. Li pral kontan. Ou wè si w pa t okipe, ou te manke nou sòti, ou fè bèl videyo la, yo t ap di oh oh, e pa konsa Èske w wè jan m t ap reyaji avè l? Kounye a e kè l Cheri, e paske w pa nan plas mwen tande. Se vòlè fi an di m vòlè. Sa fè 3 fwa fi sa di m vòlè wi. Ou pa nan plas mwen, ou pap janm konprann mwen. Wi, desanm ane pase. Desanm ane pase, manzè te deranje m. Mwen ba l Ayiti, desanm ane pase. Ane sa, m pa fè yo anyen. Depi lè m fin gen Kelly an, imajine w, ann serye. Djoulie te nan yon entèvyou. Yo poze l yon kesyon, li, yo mande l, Milova a Widiana, kiyès ki pi zanmitay ou? Li di Widiana, paske l pale a Widiana pi souvan, Widiana tcheke sou li pi souvan. Depi lè m fin gen Kelly an, manzè se joure Kelly anba kòmantè, al nan entèvyou joure Kelly. Imajine w se zanmi m. E, ann serye, kòman pou m ta fè nan zanmitay avè w, m ap dòmi nan menm kabann avè w, m ap pral nan pwogram avè w, m ap fimen nan menm houka avè w, m ap bwè nan menm boutèy avè w, epi pou w ap di nèg mwen nan koko manman l, pou w ap di nèg mwen w ap joure nèg mwen san l pa fè w anyen. San l pa fè w anyen. Ki sans sa fè? Sa m te fè w? M pa janm reponn li. A tèl pwen, m al pot sa k rele Milova plent pou li. M voye yon voice bay Milova. M di Milova, ou wè jan Djoulie dwòl? M di si se te yon bòz Djoulie te bezwen fè, prefere l te di m sa. M t ap di l non. Paske nan moman la, m bezwen swanye imaj mwen nan rezo sosyo. Erezman m jwenn Kelly pran m. Kite m viv konsa pa deranje lespri m. Li pran voice lan l konplike l, li voye l bay makrèl li a. Ou konprann sa m di w lan? Li voye l bay makrèl li a. Pandan m ap di kyèt, sa m gen ak Djoulie? Poukisa se pandan m nan relasyon avèk Kelly an tout bagay sa? Poukisa e pandan m nan relasyon ak Kelly an tout bagay sa? M pa t gen anyen avè nou, nou pa t gen anyen. Yo bay lis nèg ki kou bon m pa kyè. Ou gon nèg konsa yo. M pa janm, m pa janm, menm la mande si m janm poze l kesyon m di konsa, e ou te fè tèl bagay wi, men te, m pa janm di anyen. M pa kyè de tout sa y ap di sou ou. Men m di pase ret pase. Kit ou te fè l, kit ou pa t fè l, nan prezan m konnen avèk fiti m. Fiti m ap prepare. Prezan epi fiti m ap prepare. M pa bezwen konn anyen ankò. Yo, kisa, kisa w bezwen? Ou konn sa k fè m mal nan istwa a? Nan moman li rive, li ap avanse avèk Ariel nan yon nivo, ou wè m di w konsa, m pa janm gad bagay sa, m pa janm konn gad, m pa janm, m pa janm konn gad anyen bagay depi se bagay ki nan kreyòl ayisyen, m pa janm gad bagay, paske pou mwen menm toujou wè e teyat yo ye, mwen m toujou di w konsa, m ap gade yo, men aprè m ap gad e Faby ap gad yon entèvyou, li di m konsa, ah vin tande jan jan Widy ap pale, menm sa menm sa menm sa nou konn ap di yo, se menm yo menm Widy ap di. E bagay sa wi, m pa di moun pa aktris byen. Se bagay sa, e bagay sa ki fè yo soti pou yo ta manje m nan. Ou konprann sa m di w lan? E bagay sa ki fè si yo, e vrèman vre, nou pa vle yo rele nou aktris YouTube. N ap kraze pwojè moun, ki deviz nou? Hein? Ki deviz nou? N ap kraze pwojè moun, pa gen kolaborasyon nan anyen, kisa nou ye pa aktris YouTube, èske nou travay nou kolabore tèt nou ansanm pou nou rive pi lwen? Yo pa janm dakò avèk verite, y ap toujou rete medyòk paske yo pa dakò konsèy epi yo retire kò yo nan sa yo ye. Gen de nivo ou rive, gen de nivo ou rive, si w ap fè kòlè, moute sou rezo sosyo, fè live konsa, Se feblès ou moutre. Gen de ou wè gen de nivo w rive. Cheri tout sa nap di la pou mwen se bobin. Paske pawòl vòlè tach vòlè moun ap met sou. Cheri. Dat moun sa yo ap pale chyet sou mwen. Ou konn kijan w blese yon moun plis? Pawòl vòlè sa yo m pa ka sipòte l. Ou konn kijan w blese yon moun plis? Ou konn kijan w blese yon moun plis? Se lè l ap joure w, ou menm ou just kanpe konsa w ap gade l ou pa reponn li. Paske w konpòte w devan moun. Wè lè w fè lè w fè sa, chak ane l va chache yon bagay lage sou li. A la dènyè minit, ou konn kisa Pipila pral di? Pipila pral di, ah, ti manzè chak jou l ap chache yon bagay lage sou li, Diana pou l ka fè hit. Paske lè Wid fèk avè m, kòmsi. Èske w konprann? Li pa fèk avè m. Moun ap di konsa, ah, e chak jou l ap chache lage yon bagay sou li, Diana pou l ka fè hit. Men se pa sa l ye. Abitye avèk Bruna, li kòmanse gaye. Kòmsi si m di l yon bagay, li pa tande m. Fò n teke. Ou konprann sa m di w? Pa okipe l tande cheri. Misye son gwo mantè li ye kote wap gadel la se gwo gwo mantè li ye pa okipel tande pa okipel gwo gwo mantè si w ka di m pa tande sa w di ou son gwo mantè si Kelly ka ap di m pa tande sa lap di Kelly son gwo mantè map deranje tèt mwen pou m alèz li wi pou m pa deranje l wi. Ou tande sa lap di w? Poze, poze. Just calm. Pa gen pwoblèm. Fin bwè epi al dodo. Ou bay ou bay pwoblèm la deja? Pa gen pwoblèm. Kelly mantè. Kelly, pa pale ankò. Bay m pa itilize lakay mwen. Bay ti cheri sa moun. Kòmsi wè si map di w bagay m dirèk. Paske m son nèg ki dirèk. M gen kran. E sa fè m pa janm gen zanmi. Gade m pa gen zanmi. Antouka, Milova ak Djouly, mèsi pou tach vòlè a nou met sou do m nan. E m ap redi l ankò, gade grenn je m byen nan kamera sa m ap di nou an la. M prefere pèdi zantray mwen an pou nou. Si m renmen Widiana Boudo. Jou m konnen m fre menm nan afè moun e si m pran 500 dola nou sa yo nou di m pran ke m pa fin wè rès mwa desanm nan e si m pa pran l ret tann replik la.